nou. Jemima retounen pou on lòt resèt ki byen fasil, ki pa koute anpil kòb epi ou ka fè lakay ou. Jodi a resèt la se karabinya. Epi pa bliye abòne, pataje, like videyo a. Ann ale pou videyo. Tadadadada. Bonjour, bonsoir mes amours. Kòman nou ye? Nou anfòm? Kòm Jemima te di nou ke jodi an nou pral fè karapinya. Ok, nou pral fè karapinya jodi an. Kisa n ap bezwen pou karapinya? Premyèman, n ap bezwen 500 gram pistach, 400 gram, sa pral depan. N ap bezwen yon vè dlo, ok, pou chak 500 gram, n ap mete yon vè dlo. N ap bezwen 2 tas sik, ki se, men sik mwen, wi, 2 tas sik. N ap bezwen yon ti kanèl, sa depan si w gen kanèl bwa oubyen se poud lan, mwen menm se poud lan m genyen la, m ap itilize poud lan. Ok, n ap bezwen yon kiyè a soup fermento ki se poud elevasyon. Si w pa gen poud elevasyon, ou ka mete bikabonat. Ok, se sanse menm bagay si w pa genyen. E anfen, n ap bezwen 3 kiyè chokola. Mwen menm mwen chwazi chokola sa. Ou ka mete lòt chokola ki pi fonse toujou paske se sa m renmen. M chwazi m mete l. Ok, jis pou ba l koulè. Ok, n ap mete l konsa. Pa bliye, pandan n ap swiv videyo a, pa bliye abòne, pataje, like videyo a, fè kòmantè, kòmantè nou yo enpòtan pou nou anpil, anpil. Ok, nou prale kòmanse, nou pral pati nan faz pou n prepare videyo a. Ok? Ok, men pistach nou, nou mete pistach nou sou dife, men dlo a. Mete dlo a cho, men dlo a. Ok, sik nou, se te 2 tas sik. Nou te mete kanèl nou. Ok, nou mete kanèl. Nou mete poud elevasyon ke mwen te di nou an. Ok. Apre chokola, 3 kiyè. Ok. Epi, n ap brase li jiskaske Ok, apre ke nou fin mete tout 2 tas sik, yon vè dlo, yon kiyè poud elevasyon, yon ti poud kanèl, epi ti sik nou. Men li, n ap brase li jiskaske li bouyi, epi pou tout sik lan vin kole nan pistach la. An nou swiv reyaksyon an. Wi, men kòman li kòmanse. L ap fè kim, kontinye vire li, pa kite dife an twò wo. Twò wo sou li, n ap vire l jiskaske li, dlo a fini ladan l. Epi pou yo, pou sik lan kole ladan l, ok? Se konsa. Men, nan ki pwen li rive. Nou wè l chanje koulè akoz chokola m te di nou an. Ka mete ti chokola ladan l jis pou ba li yon bèl koulè. Li prèske bon la. Se pou nou ap vire l de tanzantan pou l pa fè tablèt. Ok? Deja prèske bon. Lè l fin, dlo a seche, cheche ladan l, n ap vide l nan yon plato jis pou tout sik lan, pou yo ka dekole grenn pa grenn. Ok? Ok. Nou wè kòman l sòti? Men ni, kounye a la m pral vide li, m pral mete li nan yon plato. Ok. Nou vire l jiskaske yo tout sòti. Men nou. Ok, pral vide li nan plato. Cheri mwen yo, men karapinya. Mwen te di nou, mwen mete l, mwen ta pral mete l nan yon plato, men ni. Ok, men kòman l sòti, li byen sòti. Pa bliye, jan m te di nou, se yon sachè pistach, 500 gram, 2 tas sik, yon vè dlo, yon kwiyè poud elevasyon. Si ou pa gen poud elevasyon, ou ka mete bikabonat. Li pa pwoblèm. 3 kwiyè chokola. Ni chokola, si ou vle, ou mete l. Si ou pa vle, ou ka fè l san chokola, san pwoblèm. Se konsa li sòti. Epi tou, nou pa bliye ankouraje mwen. Yon like ap itil mwen anpil. Abòne, pataje videyo an, like li, pa bliye kòmante. Nou mèt kòmante nan videyo an. Ok? Li vrèman bon, m pral manje anpil la. Dakò? Deja, mèsi, mil mèsi. Bye bye. A la prochèn pou yon lòt videyo. Ciao.